bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye mezanmi, kòman nou ye, m renmen nou anpil, tout fanatik mwen, tout fan mwen yo, mezanmi kòman nou ye, kòman nou ye, e m espere ke nou tout anfòm, tout fanatik mwen yo, chak grenn kolòn mwen yo, zanmi m yo, m espere ke nou tout anfòm. E jodi a nou nan kay la la, jodi a nou tounen nan kay la ankò poutèt m te pwomèt nou m ap ba nou videyo chak jou, m pral lage videyo pou nou tanzantan chak jou mezanmi, nan kay la la. Jodi a m gon gwo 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 sipriz pou nou. Segond avè nou nan kay la, ton Segond avè nou konnen misye nan staff la tou se nou toujou wè Sant Segond. Poutèt nou pa ka nou pa gen yon fanatik ki ka di l pa konn Ton Segond. Ton Segond, fò parèt nan kay la, men malgre m te fè yon kalòt nan cheve m, men sèt fwa si m pa pran l nan men w ankò non. Sa k genyen menm? Konnen konsa l pa, w vin ban m lanmen menm? Oblije menm, w ap pran l? Non monchè m pa pran l nan men w. Konsa, pa gen E konsa l ye. Lepèp kòman nou ye? Lepap? Lepèp. An m dakò, nou pa pale lepap, poutèt lepap pa an Ayiti baz. Donk, ban m retire linèt la poutèt nou pa konn wè linèt sa. Baw. Bonswa tout moun, kòman nou ye? M kwè nou tout anfòm. Men m p ap kouri di nou anfòm non poutèt gon maladi deyò k ap fè ravaj nan mond lan. Ki maladi li ye? Kowonaviris. M kwè fanatik yo ansanm avè m. Kolera! Kowonaviris, se pa kolera. Kolera se bagay 2000. Bagay te pa, ah ok, bagay te pase deja, ok, ok. M kwè tout fanatik yo avè m. Ok, nou an deja, nou konnen l deja e se 30 segonn. Gwo sipriz la wi baz. Ah. Manman bagay, boul bagay, boul bagay. M sispèk sa, boul bagay. M p ap ba w lanmen. Boul bagay. Ya nou deja konnen deja, se 30 segonn ki ansanm avè nou. Oh non, pil bagay. Ou konnen Wawa te fè m yon bagay, m pa t ap prezante l nan, m pa t ap prezante l la non, men misye te fè m yon travay, m voye misye al Dubai mwen, misye fè yon bagay defèt pou t ban mwen. Pandan se sa w ap pale a, si w pa prezante m, bagay la p ap bon monchè. Mwen k pral prezante yon sipriz nou gen la, mezanmi, nou konn sa l ye deja. Wawa nan kay la. Bonswa tout fanatik mwen yo. M ap di nou mèsi pou tout moun ki prete nou sipò nou, kouraj yo. Atansyon, kite m pale monchè. Non, pa lage sipriz pou m gen sipriz tou, kòman sa? Non, e mwen k vin avè l. Konnen w konn moun nan menn. E mwen k konnen l menn. Cheri m ap prezante Wiyou. Wiyou cheri ou nan kay ou ouvè kò w. Wiyou, on love cheri. Men djaz la mezanmi! Sa n wè menm kèk Sa n fè pou li mesye? Sa n wè? Gen moun mesye, gen moun! Gen bagay, gen bagay. Mèsi, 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 mèsi. Bonswa, sa k ap fèt? Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Mwen byen kontan pataje ansanm avèk tout gwoup staff la la. DGS Group, yes. DGS Group, Nou nan kay la, nou nan kay la. DGS Group. DGS Group, kòman? Chanèl la, Ti Brasè Forever. DGS Ti Brasè Forever. Nou pote anpil love pou nou. Lè m di w sa, pral gen bagay. Nou mèt rete tann pou nou wè, ap gen bagay. Depi w sou chanèl Ti Brasè Forever ou rive, w ap gen bagay nan men w. Wi, wi, wi. De tout fason, m kontan. Ti bagay. E nou pwomèt moun yo nou pral lage bagay pou yo. Bagay malè nèt. Nòmal. Gen kowonaviris wi. Zanmi wi yo pote yon nouvo video pou nou. Pote bagay pou nou. Pataje, Pa bliye, pa bliye, pa bliye. Kote sa pote pou nou an? Pou kowonaviris. Mesye pou bagay la li ankò. E pa vre. Bon, mesye, e, gwo nèg nou pa renmen la. Gwo pi gwo tèt la nou konnen. Pote bagay la. Tann mwen yo m ap voye l pou ou cheri. Ou sonje nèg ki rele Ti Pastè a? Ou sonje misye? M sonje misye, m sonje misye. Kot misye menm? Misye nan kay la, misye nan kay la, misye pa ka parèt nan kay la. Meni wi yo. Meni mezanmi, meni mezanmi. Mwen pote pou nou sa li menm pou nou pase nan men nou, lave men nou avèk li. Li bon pou nou anpil akoz maladi sa ki gen deyò a. Men li mwen remèt tout staff la li nèt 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 nèt. Gwosè son gwosè bon. Mezanmi yo pote yon sipriz pou nou, yo pote yon ti bagay pou nou la mezanmi sa se yon ti likid genlè pou lave men. E n gen ti pastè nan kay la, m pa konn si misye kap vin la m pa konn si e priye lap vin priye pou nou. Nou pa pran lamen nan men ti pastè, nou tou ba ti bagay. Nou tou ba misye yon ti bagay. Epi. Tou bay ti pastè yon ti bagay pou mwen. Wap vin ak bib ou. Bondye beni nou. Wi Sergio, wi Sergio, anpil respè. Mezanmi. Monte sou mwen twòp. Banm, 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 banm de men. Mezanmi nou pap vin kontamine wi yo nan menm la non. Oh. A pa l pa vle vide nou. Wi, li pa vle vide nou wi. Men. Oh, bon bagay. A pa santi bon tou. Kòman sa santi bon? Bagay monchè. M pa, m pa. Mezanmi gade, nou salye gade. Bondye beni nou tout. Non, m pa pran lamen nan moun. Se bon, Pastè gentan lave men. Non, se pastè wap vin plore. Pastè gentan lave men l ak sa m pote pou li a. An plore, an plore. Bonswa tout fanatik yo. Nou konn sa gen deja, nou se ti pastè. Konprann, jodi a nou vin la, nou vin pale nou de matmwazèl sa ki fenk vin nan kay la. M panse ke li gentan pale avè nou deja. Pa vin preche moun yo la non papa. Non mwen, san levanjil la pa gen anyen k ap fèt. Ah ok. Konprann? Mezanmi, fèt atansyon avèk maladi sa ki deyò a, ki se kowonaviris. Pa bliye priye, toujou lave men nou, pwòp, tout sa n ap fè. Eh, ti pastè, levanjil sa nan san li ye oubyen nan bib la li ye? Nan san li nan bib la, men pou premye kote li ye a e nan bib la. Ah, men fò pale byen pou konprann. Gen yon levanjil mafya wi sa pa e sa k di sa wi. Èske levanjil la se nan bib la li ye oubyen nan tèt li? Hein? Èske nan san li ye? Tout kote, li nan kè m, li nan bib la. Mezanmi gade, mezanmi. Pa bliye priye. Jezi renmen nou tout. Ti pastè, anvan w kontinye bay moun yo levanjil la, ou konnen nou fò n salye, ou konn Mistè Djo, fò n salye Mistè Djo. Ase, Mistè Djo ap ba nou bon sèvis, mezanmi, se li k ap mete videyo yo anlè. Tout travay sa w wè k ap fèt la, Mistè Djo k ap fè tout travay sa, mezanmi. E li gen yon chanèl la k ap, yon frè l la pou li, frè l te pou li, mezanmi, pa bliye abone a chanèl Mistè Djo a ki se Vin pran nouvèl. Tout sa k ap pase lakay ou, ou konnen, ou konnen tout sa k ap pase lakay ou, ni maladi, ni spò, tout bagay nèt. Kèlkeswa kote ou ye a. Ou te Brezil, ou Chili, ou Etazini, ou E Mistè Djo tou, li fè moutay videyo, li fè tout bagay nèt. Ou Meksik, Pran kèlswa bezwen an. Vin pran nouvèl. L ap ba ou. Sèvis yon moun bezwen, Mistè Djo p ap ba ou. Mistè Djo ba w tout sèvis yo nèt. Wi cheri, ban m di w, kijan w santi w menm pou w ansanm avè nou? M tèlman santi m byen, anfen, m pa wè kisa m ta di ankò, tèlman m santi m byen nan mitan. Ou santi w alèz pou w jwe ansanm avè nou? Alèz, alèz, alèz. Mwen, pou mwen, si nou alèz, si mwen, pou mwen si l alèz, e nan pwochèn videyo a nou pral wè. Non monchè, Fanatik yo ret branche, nou pral Pwochèn videyo, n ap rive sou nou. Boul bagay. Wi, ou pral fè bagay, mezanmi, pataje, abòne. Mwen m vle priye pou nou, pral gen bagay. M vle priye pou nou pou kore. W ap priye pas. W ap di korena. Korona. W ap mal pale. Pas li ap priye pou korena. M ap priye pou nou. Kòman w ap priye a? M ap priye pou nou pou bagay sa. Mwen male. Nou pa vle priye a? Bon, kòmanse priye. Mwen menm m ap priye pou nou paske mwen m bezwen lapriyè a. W ap pran lapriyè a tou. Mesi. Chè, m pa pran priyè nan men kenpòt moun papa. Sa w vle gade linèt nèg sa la menn. Bagay mafya k ap jere. Si kraze pou kraze nèt la. Mwen male, mwen male. Dja pa gen pwoblèm. Misye ale. Sa li t ap priye pou nou mwen m ap pran priyè a. Si w pa pran l, mwen menm m ap pran l mwen menm. Mwen vle priye pou nou. Ou wè pou m pran linèt, pou m pran. Mwen retire l. Ou pa menm byen fin di sa w ap di a, mwen retire l. Mwen m ap pran priyè a mwen menm. Ok, met ajenou. M pa vle non. Mwen menm m ap pran priyè a. Mwen konnen mwen fò m pran priyè depi e priyè l ye. Moun pa nan wè ta pou depi e priyè l ye. Frè m, e pa tout priyè pou pran. Gen priyè se malediksyon yo ale. Sa fè m ap pran priyè a. Ou rezi w. M ap pran priyè a. E sa m m pa pran l non. Ou mèt degaje. M ap pran priyè a. Fò m fè, fò m pase nan mwen retire kenbe m. Pa met blag sèt mwen m pa pran chay. Sa se priyè m ap pran. Jezi papa, nou di w mèsi. Bèl jounen sa w fè nou pase ansanm. Kòm gen priyè mwen pa gen anyen m kwè sa. Ti brasen devan w la. Ou gen priyè m pa gen anyen ankò mwen menm kwè sa. N ap leve l devan w, pwoteje l kont kowonaviris. M ap mande w yon gwo bagay pou ti brasen la. Ti brasen bezwen madanm. E non pastè, m gen madanm deja. W ap mande w lòt bagay mwen, m gen madanm deja. M gen madanm deja. Mwen poko wè l. Non, m gen madanm deja. W ap mande w, si w ap mande Bondye, w ap mande Bondye lòt bagay mwen. M gen madanm deja. M pa konn nèg sa e malediksyon lap met sou tèt. Non m gen madanm deja nèg la pa ka. Nèg la pa ka. Sa Kisa w vle mande pou ou? Wap mande Bondye sa m pa gen. Ou pa di mande lajan pou ou? Frè m. Talè, talè. Pastè, sa w gen ak ti brasè la? Priye m ap priye pou li, m mande Bondye. Ki jan de priyè w ap fè pou ti brasè la? M ap mande Bondye pou l ba l yon madanm paske m toujou wè l pou kò l. Non m gen madanm deja. Èske ti brasè te di l pa t gen madanm? M gen madanm deja. Mwen menm bezwen sa pou li paske nou pa gen moun pou l. M gen madanm deja. Ebyen ti brasè gen madanm deja. Priyè sa a wa gentan fèl pou ti brasè. Fèl pou ti brasè pito poul byen viv a madanm li nan kay la. E pou Mezanmi, mwen pral kite nou la, se la nou kanpe avè prezantasyon an, mesye yo tap prezante m nan, se la nou kanpe. Nap wè pwochèn fwa avèk yon nouvo videyo, mwen love nou anpil, anpil e map pote anpil bagay pou nou. E di moun yo pa lage l nan fyèl li. Lage l nan fyèl li. Ebyen, moun yo.